Mezanmi, sa m pral di yo la pa angaje m e li pa angaje Chanèl Manman Libète a, se pa pawòl pa nou li ye. Se daprè revelasyon Anel fè ke sa ap sikile a, dokiman sa ap sikile sou tout rezo sosyo yo nèt. Se daprè li menm nou pral pale de sa Anel di. Tande l, videyo a, gade videyo a jiska lafen. Paske gen anpil revelasyon ki fèt, gen anpil non ki site. Ebyen, Ann al pi lwen pou kisa l di? Anel, pou misye kapab benefisye bon jan swen politi, bon jan swen sou kabann lopital lan, pandan misye ap soufri an, Anel kòmanse pale ba enspektè dcpj yo. Ebyen, konpare a sa misye ap di yo, e sa yo jwenn sou telefòn misye yo, e plis sa avèk yon bandi ke yo te arete Taba, konklizyon yo, Vini, dcpj yo fè konklizyon yo di, bon, peyi Dayiti li vann avèk dyab ansanm avèk tout moun ki ladan yo a nèt. Anbyen, Anel Joseph ki te yon senp sòlda nan ane 2011, lè sa a misye potko chèf, li te gentan ap trafike, te gentan ap fè mouvman, te gentan ap fè bagay trafik, pase bagay pou moun Tèt Kale yo, e pou onorab depite Gracia Delva alepòk. Paske misye te depite l te ye alepòk. Enben, nan sa Anel di yo, nan sa bagay ki di, premye patwon politik gang Anel te ye an, a di patwon politik gang Anel te ye an menm nan, li te Fritz Jean Louis. Alepòk 2011 se te misye ki te konn ap finanse Chèf Anèl yo. A se Anèl potko chèf lè sa, se li te gen moun sou tèt li. Chèf ki Anèl yo, se te Fritz Jean Louis ki te konn ap finanse yo. Alepòk, Fritz Jean Louis se te sekretè kolektivite teritoryal. Sa di, sou tèt sekretè sa a, kote l genyen e trè pwisan minis Maya Paul ki te minis enteryè alepòk. Kounye a la te vin arete Anèl. Anèl vin pran prizon, anben Fritz Jean Louis te goumen anpil te fè lage misye, pa la swit yo te vin yo te vin rearete Anèl ankò avèk polisye Gédéon a se alepòk Gédéon te te DDO, yo te vin rearete misye ankò. Anben, monte monte an pwisans Anèl lan te vin pwodwi akoz de Tèt Kale yo te vin arete nan ane 2017, 2018 yo. Otomatikman lè misye vin soti deyò, vin evade, ase se apre dezyèm prizon l lan, misye evade, anben misye vin pran ekstansyon li vin pran an, e lè fin tire a li, epi ekstansyon vin pran an, se lè Tèt Kale vin pa la ankò, ase pa gen moun ki pou pouvwa a koresponn ankò, Tèt Kale pa la, Tèt Kale mouri, anben Anèl vin pran plas lan. Anben, Li sè ke liberasyon l lan, se te yon ajan, yon zanmi l, ki te yon ajan bòl. Bòl lan te ede l. Bòl lan se te sekirite minis Adwen Zephirin, minis sa n ap gade la, nou wè l. Se te minis Adwen Zephirin ki te minis 2015, 2016. Se la a misye kòmanse jwenn anpil privilèj avèk Adwen e Vladimir Paraison. Ki te youn te minis enteryè ak kòmandan Boy ki te fè libere l. Lè Jovenel vin pran pouvwa kounye an la, alepòk lè sa Jovenel potko sou pouvwa, lè Jovenel vin pran pouvwa, anben Adon Zephirin ansanm avèk Vladimir Paraison, yo toulède reprann kontak ansanm avèk Anèl. E san ezite Anèl menm swiv nèg yo. Anben Anèl li menm, kisa Paraison te di misye? Paraison di misye ke Anèl bi an se kisa l ye, se fè l pran tèt lapolis lan pou l kapab jete Michael-Ange Gédéon anvan manda l rive. Se te sa misyon Paraison ansanm avèk Anèl. Li menm, ki te yon senp bandi, mezanmi, ki vin tounen yon eleman kle nan tout gang mafya ki vin genyen yo nèt. Se sa, la yo bay misye lajan, yo fè misye jwenn tout sa l bezwen, lajan, e manje. Kounye a la misye, kounye a misye vin tèlman santi gen pouvwa, kounye a li kapab detounen nenpòt kamyon ki sòti nan Brana, Lakwòn, Mega Tchako, san l pa bezwen enkyete l. Se sa k fè Anèl vin tounen yon gran pwisans, kounye a li kapab rekrite menm sòlda ki nan gang rival yo. Tankou se sa k fè l te rekrite sòlda ki rele Bougòy la ki te nan Gran Ravin nan. Se toujou menm tèks la ankò k ap pale. Kounye a, e sa ke, pandan l ap bay konsa, li te vin gen yon ti sispisyon, li te vin gen yon ti dout ke Zephirin Ardouin ansanm avèk Fritz Jean Louis, tou lè de ap fon, ap ba l kou dèyè do, k ap jwe kou trèt ansanm avè l. Yo pran gang Ti Jan, yo pran de twa nan sòlda gang Ti Jan an, yo fè al pran fòmasyon syans de tir ansanm avèk etranje ki sòti Vyetnam, Kolonbi, e se te Ti Vlad ki se gad di kò Mateli an ki te peye bagay sa pou yo. Kounye a la, sa k vin bèl lan, menm nèg sa yo ankò, y aprann sòlda Ti Je yo kijan pou yo fè zam kreyòl, kijan pou yo tire pwofesyonèlman. Se sa fè l te gen sispisyon ke Adouin Zéphirin te bezwen kreye yon lòt gang ki pou te vin kanpe anfas li, anfas anfas avè l. Se te sispisyon sa te genyen li menm. Se sa ke li menm, gen 2 nan sòlda li yo ki kouri al jwenn gang Ti Je yo, ki al pran fòmasyon tou, paske nèg sa yo tou yo te bezwen vin chèf tou. Se konsa li ye. Paske konnen, pou vin chèf, fò w ka byen tire pou pa nan rate moun. Anben, 2 nan sòlda misye yo, e pa 2 sèlman non, plizyè nan sòlda misye yo al jwenn sòlda Ti Je yo, pou y al aprann tire, pou y al jwenn bon fòmasyon, pou yo kapab vin tounen yon chèf gang tou. Anben, se la a, apre kèlke tan ankò, yon lòt efè ankò, karyè bandi misye a vin pran yon lòt valè, vin pran yon gwo bagay nèt ki menm misye ezite pa t janm panse sa. Se te mwad me 2017, apre rankont li ansanm avèk Alain Zuré e Esther Antoine, ki se 2 konseye prezidan Jovenel Moïse. Li sa ke, nan menm tèks la ankò, Adon Zéphirin te mete l an kontak avèk Alain Zuré ki se pwopriyetè Safari Motors. Safari Motors la se yon konsesyonè ki nan, yon konsesyonè Jeep e Porsche ki nan Koub Nazon. Moun ki konn Koub Nazon ka wè ki kote sa. Anben, Zuré se te bon zanmi Gracia Delva e ki te rekòmande l Anel. E li te rekòmande Anel avèk Renold Deep ki te bezwen pou yo te kapab kontwole anviwònman ladwàn nan nèt nan Pòtoprens. A zòn kote Anel ye a, konnen dwàn nan tou pre a la, li te bezwen gen kontwòl la. Anben, yo deklannche yon gè, gon gè ki te vin deklannche ant Deep ansanm avèk Big Joe. Kisa nèg yo fè? Nèg yo lanse gang Chansrèl ansanm avèk Ba Dèlma an fas a fas pou yo vin goumen. La vin gen yon gwo gè ki vin pete la, yon fason pou nèg yo te kapab gen kontwòl dwàn nan pou yo kapab pase sa yo bezwen pase. Dip, Dib, Dib lan se yon milat, li chanje tout done yo nèt. E lè misye chanje done yo nèt, a se li menm li vin ranpòte gè a paske misye vin gen yon pyon enpòtan nan men l ki se Anèl, konnen Big Joe ki pa t gen kontwòl Anèl li menm, se kontwòl lòt gang yo li te genyen, misye vin gen yon pyon enpòtan, se misye vin gen kontwòl tout anba a nèt, gras ansanm avèk Anèl, a se misye te vin tounen bòs nimewo 1 Anèl. Sa a misye vin wè Anèl se yon pyon enpòtan pou li. Anben, sa vin pase kounye a la, Dip menm, kòm entèlijan, li vin enpoze yon premye minis. Men lè misye vin enpoze premye minis la, se menm jou sa, misye stope Anèl li menm, li tou kanpe Anèl, Anèl stope, yon gwo koyensidans, daprè tèks lan. Deklarasyon chòk ankò Anèl fè, li sa ke apre kòb Dip ansanm avèk Zurich t ap bay lan, li menm li t ap dirije pèsonèlman operasyon kidnaping epi pran machandiz moun avèk 2 enspektè polis. Youn ladan yo rele Désir Faveur e lòt lan, li te arete, te vin arete l aprè, lòt lan, dcpj pa bay non an nan tèks lan, yo pa bay non. Li kidnape moun sou non enspektè ke yo pa bay non an tou. Viktim sa yo kidnape an, se viktim ke yo te konn jwenn, e k ap pase sou zòn Gran Ri yo, e ke yo pran yo. Men, lè yo pran, lè yo vin kidnape moun sa yo, lajan an, se te gwo, gwo moun yo ki te konn pran lajan yo. Sa di Siryo-Libanè Ayiti yo. Sa di milat nou yo. Se yo menm, sa di lè yo fin kidnape yon moun, lè Anèl ansanm avèk enspektè polis sa a, ke yo pa site non l lan, fin kidnape yon moun, lajan yo mande an, se moun sa yo al bay li, sa di se moun sa yo bay li, An palan de Siryo Libanyen sa yo pa site non ki Siryo Libanyen men nou konnen moun sa yo se milat moun sa yo yo gen kontwòl peyi an. Se nan men yo lajan ale. Se sa Anel ap di ansanm avèk dcpj la. Kounye a ke li di a ke dènye bagay ankò ki pral rive la se sa Anel pral di a la. Li di a ke li pa janm travay pou Gracia Delva e Gracia Delva pap travay, li pap travay avèk Gracia Delva e li pap travay avèk Gracia Delva. Men se okontrè se Gracia Delva k ap travay pou li. Paske li menm ankò, li di Gracia Delva ap abize l. Paske li fè 3 operasyon kidnaping pou Zourik ansanm avèk Renold Deep, ke yo te ba l 25 mil dola, e yo bay Gracia Delva yon Porsche Cayenne. A di yo ba l 25 mil dola ameriken, epi yo bay Gracia Delva yon Porsche Cayenne, paske gaz latè ba te ede e yo fasilite deal lan pi byen. Anben, DCPJ ansanm ak jistis amerikèn nan, nan ankèt yo, yo efektivman yo fè ankèt sou 3 ka sa yo. 3 viktim sa yo, ki sa yo te ye? Se 3 viktim ki t al achte yon Jeep e Grand Cherokee, yon Porsche Cayenne e kay Safari, e yon BMW X4 kay Apollo Motors. Anben, Zurich ap di fè kidnape moun sa e yo pran machin sa pou yo vann li avèk yon rezo gang e ki sòti de Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn ki kontwole pa 5 senatè, don 3 senatè dominiken e gen antreprenè nan bagay sa. Anèl ankò pale ankò, misye di ankò, sa se ka Anèl ap bay, li sa ke vòl machin yo, te gen yon epòk nou te konn tande bagay sa ap pede vòlè ti bis, vòlè machin, chofè te konn ap rele anmwe pou bagay sa. Nou pa konn kote ti bis sa yo pase. Motosiklèt, te gen yon epòk yo tèlman sou bagay Anèl lan, nèg Anèl yo tèlman vòlè motosiklèt. An menm se sa ke bagay sa se yon bagay ki te trè rantab nan peyi an. Li site non 2 senatè, ladan yo ki se Hervé Fourcand e Rony Celestin, senatè sa yo te nan biznis sa. Se li te konn travay ansanm avèk senatè sa yo anpil. Kounye a la, sa ke li pa t janm te revele relasyon l ansanm avèk Gary Bodeau, ansanm avèk pèseswa, paske Gary Bodeau te toujou kòrèk ansanm avè l, te toujou ba li sa l bezwen. Se pou sa nenpòt moun ki ta oze opoze avèk Gary Bodeau pou l elimine l, li opoze a sa. Li pa t dakò bagay sa. Se youn nan bagay ki Anèl di ki entrige moun, ki fè moun sezi ankò. N ap gade tout gran dirijan k ap moute nan peyi nou an, k ap fè pòz y ap travay pou Ayiti, epoutan se ak gang y ap travay, se gang y ap fè dechèpiye Ayisyen an, kreye ensekirite pou yo kapab plen lajan nan pòch yo, ansanm avèk boujwa tou. On lòt revelasyon ankò, Anèl di, li sa ke ONG yo se te si privilejye ravisè yo. L ap esplike kisa nèg yo fè sou ONG yo. Yo sa ke yo konnen ke machin ONG ap achte yo, tankou machin ONG achte yo, se te, plis machin ONG achte yo, se te Toyota, Nissan Patrol, Pickup Amron. Aben, tout sa yo te gen yon konsesyonè, se konsesyonè, konsesyonè a se moun k ap vann machin yo. Konsesyonè sa yo se yo k ap jere kontra ONG a, yo k ap jere l pou kont yo. Anben, kisa yo fè? Konsesyonè yo fè kidnape ONG k ap achte machin tankou kay Inoto, kay Nissan, yo fè bandi kidnape moun sa yo, e kisa ONG yo vin wè? A di lè yo wè yo fin achte yon machin kay Inoto, kay Nissan, anben, yo sa ke machin sa yo, se machin Land Cruiser y achte avèk lòt bagay, yo sa ke, ONG yo di sa ke, li pi fasil pou yo vòlè yon machin Land Cruiser olye yo vòlè yon Jeep Grand Cherokee oswa yon BMW. Anben, se poutèt sa, yo chwazi al achte l kote yo vòlè machin mwens. Èske n konprann bagay lan, mezanmi? Sa vle di ke mwen gen yon machin, mwen gen, m ap vann machin lakay mwen, w ap vann machin lakay ou. Ou chwazi vann Nissan, m chwazi vann Toyota. Dèske m ap vann Toyota a, ou menm ou kreye yon rezo gang, depi se moun ki sot achte Toyota, ou fè yo vòlè Toyota. Anben, lè konsa, sa vin pase, m vin, a mwen yo vòlè Toyota twòp, yo pa vòlè machin lakay ou, m al lakay ou pito m al achte machin. Se konsa rezo gang nan te konn travay, mezanmi. Se sa Anèl di. Nan menm tèks la ankò, Anèl sa ke li kòmanse vrèman antre nan politik, se nan nwit 5 oktòb, lòske prezidan Jovenel Moïse rele l felisite l pou kouraj li dèske lè l te vin pale, lè misye te rele nan radyo, li te di sa ke li mete 6 milyon, kòm Michel-Ange Gédéon te mete 2 milyon goud pou arete li, li mete 4 milyon goud oswa 6 milyon goud pou arete Michel-Ange Gédéon. Anben, Jovenel Moïse rele misye, felisite misye, e li di misye konsa ke se te Michel-Ange Gédéon ki te gwo bandi an, se pa t li menm. Apèl sa, misye te resevwa l de a Ardouin Zéphirin pa yon kout fil ki te fèt vè 6 zè konsa. Lè misye, lè li panse se yon senatè ki te rele l, li dekwoche apèl lan, paske li te panse se kèk senatè ki rele l. Lè l dekwoche apèl lan, lè l gade wè se Jovenel Moïse ki k ap pale ansanm avè l. Kijan Jovenel Moïse pale avè l misye? Misye dekwoche telefòn nan epi Jovenel rele Ardouin Zéphirin, epi Ardouin Zéphirin mete telefòn nan sou wo-palè, epi Jovenel Moïse ap pale a misye. Jovenel Moïse pale a misye e felisite misye pou sa sèlman. E lòt bagay ankò ki make misye, se lèske misye an fevriye 2019, lè li tande 7 fevriye, lè bloke a, lè peyi a te bloke 7 fevriye 2019 lan, Martelly rele misye, Martelly di misye sa ke kòmandan, Kòmandan Nèl, mwen konte sou ou pou voye je sou kay mwen yo, pou mwen ke bann Lavalas kaka yo vle boule, men pawòl Martelly te repete ansanm avèk Anel pou Anel al siviye. Menm enstan tou, Anel santi l tèlman pwisan, li voye sòlda l yo al siveye kay Martelly ki te gen ni Peguy-Ville lan, ni kay misye genyen Senmak lan. Anben, lè sa a, Martelly voye lajan ba misye, li voye minisyon ki sòti Vyetnam, minisyon yo sòti, mezanmi. A di ke misye te gen minisyon nan men l pou l kenbe pandan 8 jou pou l ap tire tèt pou tèt ansanm avèk lapolis, a se pou l ap tire tèt pou tèt ansanm avèk Lavalas ki te sòti pou te al boule kay Martelly an. Anben, se tout bagay sa misye rakonte. Misye di sa ke se te Ti Vlad ki te pote minisyon yo ba li. Mezanmi, pa gen anyen nou kapab di ankò. Anben, ki sa k pase daprè tèks la? Se gon lòt pwochèn entèwogasyon, a di se premye rapò a. Rapò pale anpil Anèl fè ansanm avèk nèg yo, pou li revele ansanm avèk nèg yo. Gen yon lòt entèwogasyon k ap fèt ankò madi. E bagay sa, lòt entèwogasyon an kapab boule peyi a, bay peyi a chalè tèlman Anèl pa revele non. Anben se poutèt sa yo mete Anèl sou yon wo siveyans, menm prezidan de la repiblik pa ka apwoche Anèl aktyèlman la, se etranje ansanm avèk dcpj sèlman ki ka apwoche de Anèl. Si w pa menm yon senp polisye konsa pa ka vin kot Anèl, moun pa apwoche Anèl paske Anèl se yon eleman kle nan tout bagay yo nèt, se sa nèg yo di, Anèl gen twòp kontak. Anben Anèl li menm, l ap met kontak li yo atè. Mezanmi, se rezime sa m te kapab fè de tèks sa nou sot li an la. Mwen panse ke nou menm nou kapab al li tèks lan tou, nou kapab tradui l mye ke jan m fè l lan la. Mwen menm ba nou yon ide, yon bagay de sa tèks lan di. Mwen panse ke gen moun ki ka fè l pi byen pase m, e gen moun ki ka fè l mye ankò. Anben mezanmi, konklizyon m te kapab tire nan tèks sa nou sot fin li an la mezanmi, ki reyaksyon nou, kisa nou panse de sa Anèl ap di an? Èske Anèl se yon viktim li ye nan pami tout bagay sa yo nèt? Èske se Anèl se li menm ki bon bandi an? Oswa bay pwendvi pa nou? Nou pa bezwen ap joure anba videyo a mezanmi, moun pa joure silvouplè, pale nòmal, bay pwendvi pa nou. Paske se yon bagay peyi, se mafya k ap dirije nou, nou menm fò nou ouvè, radyo p ap bay nou bagay sa yo, anben se pou sa rezo sosyo la, nou menm n ap chache, n ap vini ansanm avèk dosye yo pou n pote ba ou. Anben pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan la pou n mete tout zen, tout pawòl yo deyò. Mèsi.